Alo? Anben ok, pa gen pwoblèm. Anben ok, m pral fè anons lan pase. Yeah. Ey, gade. Ha, nou rive sou ou tande. Ou pa t konn sa ti papa. Ou aktyèlman la, tout ti vis nan moun ou. Ou pa t konn sa non. Gade, e ou menm. Mwen m pa nan bagay sa. Ou wè rasta, rasta pa konn nan pale anpil. Ou menm menm. Gade, ou menm, fanmi w, zanmi w, nou tout nèt degaje nou pou n al abòne avèk chanèl Evendy Haiti Production. Bon bagay, bon son, bèl imaj. Epi se konsa ou pral jwenn tout bèl bagay yo k ap vin aprè. Epi gade wè, tout ti vis nan moun nan tande. Tout ti vis ap vini. E sa k rele tout ti vis la wi. E kounye a nou pral konn kisa k rele tout ti vis. Aranje nou tande. Epi fè sa wi. M pa fè m pale anpil non. Apre sa papa, m ap trase kata wi. Ok tande papa. Epi dan.